ye, sa nou genyen? Vwazen m nan zòn nan, vwazen kalme w, kalme w, sa k pase? M nan zòn nan la m tande anpil diskisyon, sa k pase menm? Frè m, ou pa okouran de anyen. M pa gen anyen avèk li, konsa l gen yon diskisyon nan kay la wi. Kite l pale. Ou pa okouran de anyen frè m. E mwen k pou di w ki mizè ke m ap pase. Sa k pase? M peye kay, m ap bay manje. Wi gason. Ou konprann? Kareman. Sa w gen? Baz, ou wè jodi a m p ap ret nan kay la menm. Men sa w gen avè l, yon bèl ti madanm konsa w genyen, frè m gen diskisyon avè l. Cheri, vin al pale avè l. Relax, relax, relax. Pale avè m. Sa l fè w? Sa l fè w? Kareman, m gen seri de prèv sou telefòn nan, zanmi m. Prèv la. Pa di m w al pirate telefòn madanm ou non. Zanmi m, egzakteman sa m fè. Ou pirate telefòn li? M pirate telefòn nan frè m. M pirate. Pandan m pa la, bagay sa yo, m ap gade manzè k ap ekri lòt nèg, k ap di cheri m ap tann ou. Mari m pa la, bagay sa yo. Ou konprann? M kenbe manzè a yon nèg anndan an. Ou konprann? M t ap deside pou m kite kay la. Mwen menm wi. M ale. Non, non, ou pa ka fè sa, se madanm ou ye. Wè manzè, just sèch anpil wi menn. Kounya sa w konte fè nan ka sa la menm? Mwen menm? Ou pral. Wè, frè m, m gon gran prèv sou telefòn nan la. M plen prèv. Wè jodi a la, m pral lage tout sou rezo sosyo nèt. Pou m avili manzè. Konsa gen la nan kay wap sou rezo sosyo a la. Pa nan fè bagay konsa. Pa nan fè bagay konsa. Frè m, m pral avili manzè. M konprann. Wè jodi a la, tout moun pral dekouvri kiyès m ye. M konprann. Pa nan bagay di w pral avili entèl. Paske gen nèg ki te gen prèv nan men yo, ki, m pa wè sa prèv la itil. Pandan m ap pale avè w la, se anbasad amerikèn ki sot rele m la wi. Ou wè vès men sou mwen, yo rele m pou m chita, pou m pale avè yo otou de yon atik ki soti atik 5 kòd penal amerikèn nan. Yo di papa depi w gen prèv, anbasad la p ap rekonèt ou. Ah, zanmi m. Ou wè sa m di w la? Wè istwa. Peyi. Tande, wè, frè m, wè istwa ban mwen an? Tande, tande. Li antre la, li sòti la. M pa renmen w. Tande byen pale. Tande non ti polis, pa ale. Kite m pale avè l, m ap regle bagay la pou ou. Gon nèg papa, ki te kenbe madanm ni. Oh l gen prèv frè m. Miche di pral avili fi a. E miche ki soti pèd nan aksyon an. Bon sa m di w la, l di pral avili. Men kounya jodi a fanm nan pral Orlando. Lè l panse li pral avili fanm nan. Men fanm nan pral Orlando, misye ap ret Ayiti la wi a kesyon prèv li a. Prèv la pa fout itil yo menm non. Yo retounen a madanm ou tande frè m. Retounen a madanm ou. Mwen menm tout sa w di m yo se krèk ti bèt bagay sa yo. M ap fout lage yo pi rèd! Sèlman frè m, bat pou pa lyon. Baba! Ah.